Jodi lendi 7 jen 2021 an, ebyen moun Nazon leve an Jackie Chan puiske yo bloke lari an e sa fè ke sikilasyon an li menm li te vin vrèman difisil nan zòn 7 è pou al 8 è nan Nazon. Moun Lali bò kote pa yo pa chome non plis puiske aktyèlman la gen yon pakèt kawotchou ki ap boule sou wout Lali a e moun yo ap rele anmwey kont prezidan Jovenel Moïse fòk li kite pouvwa a puiske sitiyasyon ensekirite a kòmanse taye twòp banda anndan peyi a. Tout silence est complice et suicidaire, se sa ke Doktè Reginald Boulos li menm li fè konprann sou sitiyasyon aktyèl peyi Dayiti a e ke sektè prive a li menm li pa ka rete an silans, yo menm tou yo pa epanye. Nan korespondans sa a, li aple sektè prive a, yon fason pou yo ka pote solidarite yo, pou yo ka pote èd yo, ansanm avèk plis d'une centaine de personnes ki oblije kouri kite lakay yo depi kèlke jou la, puiske rivalite ki genyen antre gwoup ame Matisan yo anpeche moun sa yo viv nòmalman lakay yo. Gen bis ki boule, gen kay ki piye, gen kay ki boule, ebyen se bilan sila ke gwoup ame sa yo menm yo bay nan Matisan nan jou ki sot pase yo la. Claude Joseph ki se premye minis pou yon ti bout tan te fè silans li ansanm avèk tout DG Léon Charles malgre tout atwosite ki pase sou Matisan soti premye jwen pou rive 5 jwen ki sot pase a la. Ebyen, Claude Joseph retire kò l nan sa l te ye a e deside pale pou l fè konprann ke an 3 jou li òganize 3 rankontr CSPN yon fason pou li ka mobilize Lame Dayiti ansanm avèk Polis Nasyonal Dayiti pou yo ka retabli lapè ansanm avèk trankilite nan peyi a, spesifikman sou Matisan pou rive Maryani. Premye minis lan fè konprann ke bandi yo mèt poze yo puiske li menm l ap rive sou yo an granmoun. Menm jan avèk prezidan Jovenel Moïse, nou ka di ke premye minis Joseph Claude li menm li genyen kòm misyon pou li mete tout bandi yo hors d'état de nuire dans la République. N ap fè w konnen ke Claude Joseph li menm, li te pwofite endekse kèk men politik ki dèyè zak ensekirite sa yo anndan peyi a e sitou jan moun Matisan yo al fè yon sèl sou plas Fontamara, sa ka koz ke ka kowonaviris yo menm yo ogmante plis anndan peyi a puiske se dènye jou genyen 150 nouvo ka men osi genyen 2 moun ki mouri nan zafè kowonaviris. DG Léon Charles bò kote pa l aple tout polisye yo pou yo pwoteje tèt yo epi pou yo pwoteje popilasyon an e ke moun ki ap viv Matisan yo ka retounen vake ansanm avèk tout okipasyon yo puiske lapè nòmalman retabli nan zòn sila. Kanta moun nan Dèlma 2, 4, 6 epi moun nan Dèlma 14 ak Dèlma 18, moun sa yo tou yo oblije kouri kite lakay yo puiske gen afwontman antre gwoup ame yo ki koz yo pa ka rete viv lakay yo puiske yo atake yo jan nou ka di l la pèsonèlman, kidonk yo oblije kouri kite kay yo. OPC ki se Ofis Pwoteksyon Sitwayen fè konprann ke se vre gen de zotorite vrèman ki kanpe dèyè zak ensekirite sa yo sinon yo pa t ap kontinye pèpetre konsa anndan peyi a. Kèk rezo dwa imen fè konprann tou ke si tout fwa ensekirite sa li ap ogmante konsa nan peyi a e si sa ki pase Matisan pase se paske ebyen moun yo bezwen kase fe popilasyon an ki ap mobilize pou yo ka di non kont reyalizasyon referandòm konstitisyonèl la anndan peyi a. Plizyè pati politik siyen yon akò yon fason pou yo ka sòti nan kriz sa ke yo ye a. Pati politik sa yo se tankou DIRPOD, FND, Antant ansanm avèk mouvman Twazyèm Vwa peyi Dayiti. E akò sa si yo siyen l se pou yo ka jwenn yon fòmasyon dantant nasyonal. Ki ap genyen pou fè pwosè Petwokaribe a, travay sou masak Lasalin ansanm avèk Bèlè e sitou fòk yo fokis sou depa prezidan Jovenel Moïse ki daprè yo menm kenbe peyi a nan gòj li pa vle lache l. Manda prezidan Jovenel Moïse fini depi 7 fevriye 2021 daprè pati politik sa yo ki arive siyen akò sa ke yo batize akò 5 jen pou yo ka jwenn yon antant nasyonal yon fason pou pwochèn eleksyon ki gen pou fèt yo, pou yo fèt de manyè lib e transparant anndan peyi a. N ap ekskli sektè demokratik la ansanm avèk Pitit Desalin pwi Lavalas ki pa antre tèt yo nan koze siyen akò politik sa a, yon fason pou yo te ka jwenn yon klima stab pou yo ta ka òganize eleksyon anndan peyi a. Sektè demokratik la bò kote pa l kontinye fè chimen l ansanm avèk rebelyon l yo puiske li fè konnen ke avan li aksepte envitasyon OEA fè pou yo vin chita sou tab la pou yo diskite a, l ap fè OEA konprann ke yo pa nan koabitasyon ansanm avèk prezidan Jovenel Moïse, yo pa nan ni eleksyon, ni referandòm. Yo fè konprann ke prezidan Jovenel Moïse li menm li gangsterize peyi a e ke se bandi ki ap dirije aktyèlman la a, pa gen pèsonn nan gouvèneman ki ka fè anyen kont sa, kidonk yo pa nan negosye ansanm avèk yon kriminèl ke manda l fini depi 7 fevriye 2021. Sektè demokratik la fè konnen ke ebyen pozisyon an y ap pran l demen madi 8 jwen an a 10 zè nan yon konferans de près pou moun yo konnen èske wi ou non sektè a pral chita ansanm avèk misyon OEA ki genyen pou debake semèn sa a pou yo ta retabli lòd epi fasilite dyalòg la anndan peyi a e ke eleksyon yo fèt de fason lib nan fen ane 2021 ki ap vini la. Referandòm, gen yon konferans de près ki bay jodi a e minis edikasyon nasyonal la te fokis sou kèlke pwen tankou li fè konprann ke konstitisyon 1987 la li menm li enstitye yon diktati palmantè e ke se paske se depite ansanm avèk senatè ki te plis patisipe nan elaborasyon konstitisyon sa a ki fè ke parlemantè yo menm yo arive gen tout dwa sa a anndan peyi a. Li fè konprann ke konstitisyon an tou se yon konstitisyon ideyal, pa genyen pèsonn vrèman ki aplike tout atik, tout prensip ki anndan konstitisyon 1987 la. Minis edikasyon an ale pi lwen pou l fè konprann ke konstitisyon 1987 sa a se yon sous de konfli ke li ye e ke sosyete a li menm li pa taktik, li pa ka rete yon sèl kote, kidonk fòk bagay yo kòmanse chanje anndan peyi a. Li pwofite fè konnen tou ke konstitisyon an se pa sou prezidan Jovenel Moïse ke desizyon chanje l la pran, men se sou prezidan Jovenel Moïse ke tout ebyen pwosesis lan li menm li ap arive finalize. Kidonk fò pèp ayisyen pare yon fason pou yo ka aksepte chanjman an puiske konstitisyon 1987 la li pa bon e li pa nan avantaj pèsonn. Minis lan fè konprann ke l ap bay garanti pa gen pèsonn vrèman ki fin li e aplike nòmalman tout atik ak prensip ki anndan konstitisyon 1987 la, donk fòk moun yo prepare yo pou yo al vote referandòm konstitisyonèl la yon fason pou yo ka chanje konstitisyon sa ki bay twòp pwoblèm anndan peyi a. Plis pase yon santèn Ayisyen arive vaksinen an Repiblik Dominikèn, spesifikman nan Boca Chica kont maladi kowonaviris la. Bò kote Ayisyen sa yo, genyen plis de 800 lòt touris ki arive vaksinen tou, yon fason pou yo ka sispann pwopaje maladi kowonaviris anndan peyi a. Lopital Sen Lik fè konprann bò kote pa l ke li ka resevwa moun ki enfekte ansanm avèk maladi kowonaviris lan puiske li pa satire ankò e ke genyen bonbòn oksijèn ki arive jwenn lopital la, kidonk on moun ki santi ke li genyen senptom kowonaviris yo, nòmalman li ka deplase pou li al lopital Sen Lik pou li al pran swen. N ap raple w ke dòz vaksen pou peyi Dayiti yo ap rantre nan fen mwad jwen sila a, yon fason pou ka ede pèp ayisyen li menm konbat koze kowonaviris sa. Sou menm lanse a, Doktè William Jean Pape ki fè pati de selil syantifik la, mande pou moun yo stope koze reyalizasyon referandòm sa. Li fè konprann ke se pa yon aksyon politik ke li mande pou yo poze, men se yon aksyon ki gen rapò espesifikman ansanm avèk medikal, kidonk moun yo pap ka kontinye pou y al vote an foul jou referandòm nan, alò ke kowonaviris li menm li ap fè yon gran tole aktyèlman la anndan peyi a, kidonk fòk prezidan Jovenel Moïse ta repanse koze reyalizasyon referandòm nan anndan peyi Dayiti. Jodi a nan Gérald Bataille, lapolis depoze lapat sou yon jenn gason ki te gen yon valiz nan do l. Nou pa konnen si se lekòl li ta prale ou di mwens si se yon lòt kote li ta prale. Men sèlman, anndan valiz sa a genyen 2 katouch 9 milimèt 7.87 ansanm avèk lòt katouch e li fè konprann ke se gang 400 Mawozo ki voye l al fè yon livrezon bay Vilaj de Dye. Aktyèlman la, mesye an li menm, li nan komisarya Dèlma 33, l ap reponn ansanm avèk kesyon lajistis. Ankò yon lòt fwa, lapolis li menm, li deside pou l kontinye fè travay li nan sa ki gen a wè retabli lòd ansanm avèk lapè anndan peyi a. Sof ke, ebyen, lè epizòd Matisan an, lapolis te nòmalman disparèt. San dout, se sou lòd chèf yo, ou di mwens sou lòd chèf CSPN nan ki fè ke lapolis te bat an retrèt lè tout mouvman sa yo t ap fèt Matisan. Men byen erezman ke kalm lan li retounen nòmalman la, Matisan rive Maryani, kidonk moun yo ka kontinye vake ansanm avèk okipasyon yo nòmalman. Medam e mesye, se ant otre enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou jodi a. Mèsi dèske ou toujou pran tan tande nou. Mèsi dèske ou toujou pran tan ou like, kòmante, pataje e mèsi dèske ou kontinye ap fè yon lòt zanmi w abone yon fason pou yo ka toujou ret konekte ansanm avèk bon enfòmasyon. Nou ba w randevou pou yon pwochèn edisyon ribrik sa a. Babay!